E si l ap premye show, show ki pi cho nan vil la. Nou ansanm avèk kiyès? Princess Chelène. A kiyès? Princess Chelène. Ok, Princess Chelène. Atis, ki fanatik ki atis ou ye? Rutshelle Guillaume. Rutshelle Guillaume. E nan gason yo? Baky. Baky. Ok. Ki atant ou de Baky? Oh! Alò, m pa vrèman kirye pou m konnen atant mwen de li menm, men m jis renmen l. Ok. Sa fè lontan Baky pa vin jwe Ayiti, Okay, pa vre? Wi. Si l t ap gen yon konsè li t ap fè Okay, kòman w t ap atann konsè sa antanke fanatik Baky? Oh, m t ap tann li avèk, kòman m ka di sa? M panse ke se yon moman de jwa l ap ye pou mwen. Yon moman de jwa, ok. Èske atis ou renmen anpil la ki se Baky, èske gen yon mizik li fè ke ou renmen anpil anpil? Wi, gen yon mizik li fè ke mwen renmen anpil, wi. Men li feat ansanm avèk Rutshelle Guillaume. Ok, èske ou ka ban nou yon vès nan mizik la ke ou sonje? Oh my God! M pa vrèman ka ba ou l, paske m pa prepare pou m te chante, men sof ke m renmen mizik la ki se M ap renmen w nan pour le meilleur, pour le pire. Pour le meilleur et pour le pire.